n te kòmanse festival la, anpil fòmasyon mizikal ki pase nan sizyèm edisyon sa a. Donk, yo fè prèv yo. E prezidan an, R. Chelema, la ki se prezidan konpa a, ou sot pase la a tou. Kòman repons piblik lan ye pa rapò avèk prestasyon w sot bay la? Bon, m bay sa m te gen pou m bay la. M panse ke gen moun ki ka gade, gen moun ki ka renmen, gen moun ki ka pa renmen, gen moun ki ka just kirye. Donk lesansyèl se ke nou vini, nou te bezwen fè sa nou te gen pou n fè a, nou fè l, e nou pare demen pou n al nan kanaval. Ok, e se vrè ke ou se prezidan konpa, men kanmenm, nou pa ka epanye nou poze w kèlke kesyon ki gen rapò avèk lapolitik, piske kanmenm, Nou la, nou la. Depi nan kòmansman jenèz mouvman Mateli an, ou toujou pran tout sa yo ba w kòm fawouch pou fè gwo zam ou. Ou fè l avèk mizik mizik, ou fè l avèk T-Vice, ou fè l avèk, nou fè l nan eleksyon. E gen anpil foto k ap sikile sou estann nan la a, de foto yo mete prezidan an dèyè yon gri tankou moun ki pral nan prizon. E kòman, avèk ki feeling ou pral sou Bakwe a? E kòman w santi w e avèk tout sa yo ki rete kòm yon lòt eksperyans pa rapò avèk jan w konn soti sou Bakwe a deja? Bon, yon foto ki mete m dèyè gri lan, se yon foto li ye, yo te ka met papa w, yo te ka met manman w, yo te ka mete ou menm, yo te ka met misye, yo te ka met nenpòt kiyès. Se yon foto li ye, se moun k ap di, k ap fè sa yo vle, sa yo anvi fè. Men mwen menm, m wè li. Okontrè, m voye bo pou moun yo lòt bò a lè m ap pase. M salye yo, m di yo, Hi, what's up? Hi, what's up? Pa gen pwoblèm. Men, nòmalman yo di le président est mineur. La nou rantre nan vrè prezidan. Le président est mineur, lè w tande yo di kote kòb Petro Caribe a kòm etan ansyen prezidan, m wè w fè blag a bagay la, ou fè yon blag avèk Shoubou, ou di e lè w potko milyonè an goud, tout sa. Kòman w viv avèk feeling sa? Paske kanmenm, imènman palan, l ap touche w kanmenm paske w te prezidan peyi an. Yon bagay ki senp, si se yon bagay serye k ap fèt, se yon ankèt k ap fèt. Se pa, si yon bagay serye k ap fèt, se yon ankèt k ap fèt. Se pa moun k ap di se Paul, se Jojo, se Good Looking, se Rigolo, se pa konsa l fèt. Bon, gen de ankèt ki fèt deja, ki touche de moun. Yo pa pale de sa, pa gen ankèt sou bò pa nou, epi y ap pale anpil. Donk, pou mwen menm, se yon mouvman ki dirije vè sa yo pè a. Oh, kisa yo pè? Kisa yo pè, Herby Cele? M pa konn sa yo pè a, men m gen enpresyon yo santi gen yon bagay ki ka vini, yo pè vini an, vini an ap vini fò. Ok, alò lè w pale de vini, si m ta vle devine, men 2022? Sa se sa w di, ou di ou devine, tu as bien dit. Mwen menm sou 2022 a ou ka poze m yon kesyon dwat, fò w pa devine. Menm devan w lan se pou w poze m kesyon, sa m vle fè, sa m pa vle fè, epi lè sa n a pale. Èske Michel Martelly, kòm etan ansyen prezidan, ap kandida nan eleksyon 2022 yo, si ap genyen? Se yon bagay ke, se yon prerogativ ke konstitisyon ban nou. Si m vle kandida, m kandida ankò. Men sa depann de mwen sèlman, sa pa depann de moun. Kounye yon moun ki pè, ou gen dwa pè. Men w pa ka pè epi e tenten w ap fè. Ou wè kounye èske sa enterese m? M te gen dwa di mwen Michel Martelly. Si sa te enterese m, gen dè atitid petèt ke m pa t ap genyen. Kounye an tou, w ap mande m si m ap kouri pou responsabilite m, m ka pa kouri pou responsabilite m. Sa vle di m se yon nèg ki ap fè sa m vle, lè m vle, jan m vle, epi sa k pa kontan pa gen. Ou wè? Men, se sa yo pè. Epi, an fonksyon de pè yo, y ap bati dè dosye. Se menm, bon, poukisa? Pou, pa egzanp, BMPAD, ki gen jesyon Petro Caribe, dè kòb ki pase deja, ke se CNE ki te achte, ke se 300 milyon goud frè pa w, Kato t ap jere. E nan ki peryòd? M p ap eseye atake w, m ap bay dè enfòmasyon. Sou Preval pou afè atis. Yo toujou di ba yo pa jere, yo gen dosye sou dè bagay. Yo gen dosye sou Jean Mona k ap pran kòb. Yo gen dosye sou Ti Mona, sou Jean Pierre Espérance k ap pran kòb. Yo pa janm pale de sa. Yo gen dosye sou Paul Denis. Paul Denis fè yon rapò di men kisa Lavalas fè sou pouvwa l. Yo gen dosye sou Divalye ki te gen de chèk yo pa t konprann. M pa di Divalye fè anyen non. Men gen de bagay ki pwouve, ki pwoban. Epi sou moun ou pa gen anyen e sou li w ap mache. C'est une question de crainte, de peur. Enben ok, pa gen pwoblèm non la. Ou gen anpil dosye pou ta pale. Donk finalman si w ta gen pou ta Bon, m pa gen anpil dosye pou m pale. M ap pale sa m vle, lè m vle, m pa gen anyen pou m di pèsonn. E lè m vle, ou di m gen dosye m pa ta pale. Tankou ou pral voye m yon kote pou m al pale. Non, m pa pral voye w okenn kote pou pale. Ah, ok, dakò. Si w ta gen pou al pale, w ap gen anpil dosye pou pale. Ok, ann kite sa paske sa. Ou gen pou pale tou wi. Mwen menm? Wi, ou gen pale tou. M ap pale, m ap pale. Ah, ou p ap pale, m ap pale. M ap pale, m ap pale. Nou tout ap pale wi. N ap pale, n ap pale. Kòm etan jounalis, m ap pale. Nou ap jounalis sèlman. E ki lòt ankò? Ki lòt ankò? Bon, kòm nèg k ap travay ak Kato tou. Ah. Pa fè sa, monchè. Pa gen, pa gen, pa gen, pa gen. M konnen pa gen, se mwen ki genyen. Nou genyen. Non, non, fò se ranje tèt ou. W ap bare, w ap bare, w ap bare kamera. Non, nou menm nou pa travay a moun. Nou kolabore. Ok, bon, mwen m travay a moun mwen. Ok, rektifikasyon. M travay a Jojo Lòkèl, m pou bal mwen. M travay a moun. Rektifikasyon, nou pa travay a moun. Ok. Ok, e ou te gen yon ekip prestasyon ou te sipoze genyen avan menm ke lèzevènman 6 7 yo. Donk prestasyon sa yo te kanpe. Èske se te pwoblèm sante ou di mwens se te. Bon, pwoblèm sante, m te gen yon bronchit bagay sa yo, epi doktè rekòmande m. Oh, ki jan w ye? Doktè rekòmande mwen pou mwen pran yon ti vakans pou m pa t, pou m pa t, jisteman. Alò, bronchit lan se anvan menm fèt Sweet Micky an, wi. M te gen 60 gig pwograme pou jiyè, out. Epi doktè rekòmande m pou m pran yon vakans. M pran vakans lan. Pandan m pran vakans lan, vin gen 6, 7, 8 jiyè. Donk, m vin estime ke yon nèg tankou m ki lè l sou sèn, gen yon atitid dèfwa trivyal, dèfwa kòmsi I don't care, dèfwa nenpòt kijan, so m te deside ke m ap ranvwaye toune yo. So m te ranvwaye 60 gig yo epi m te di ke m ap rekòmanse pou Labor Day, epi men mwen. Ok, ou jwe mizik Tabou Combo nan prestasyon w lan, èske Sweet Micky se youn nan fòmasyon mizikal tou ki vle 10 000 dola ameriken an? Non, pa ditou. Nou menm nou vle Tabou Combo pa rapò a kè nou. Nou vle Tabou Combo paske pou mwen menm Tabou Combo se yon djaz ki mennen mizik ayisyèn nan lwen e ke m grandi avè l. Donk m te vle, m te tenu aske m jwe mizik Tabou aswè a. Men se yon bagay ke m fè nan chak prestasyon mwen. Mwen se yon fanatik Tabou, fanatik Skah-Shah, fanatik Frère Jean. Donk m te panse ke aswè a, m t ap bay yon bon bagay nan Tabou a, so m bay le meilleur de moi-même. Pa gen pwoblèm.